Mwen pale anpil de enpòtans kredi, spesyalman lè ou bezwen achte yon kay. Youn nan erè anpil moun fè, se prete moun kredi yo. E m toujou eksplike nan videyo yo la si w gade, pito w genyen kredi Etazini ou pa gen lajan. Lè w gen kredi, ou kapab fè prè si w bezwen, ou kapab al pran loan si w bezwen. Moun pa konn afè w. Gen anpil moun ki toujou sipriz lè yo kontakte nou, lè yo fè aplikasyon, yo genyen gwo bil machin, de twa bil machin sou kredi yo, menm si machin nan pa pou yo, yo pa ka kalifye. E gen de fwa yo dezapwente anpil paske yo di, well, men machin nan pa pou mwen, se pa mwen ki peye l, se pa sesi. Genyen se pran yo pran lajan an nan men moun nan ke yo achte machin nan pou li a epi yo peye l pou kont yo. Si w nan sitiyasyon sa a, kote ke ou achte yon machin pou yon moun, machin nan sou kredi w, men se moun nan ki peye l. Pou lender a pa konte dèt la, ou bezwen fè moun nan peye machin nan dirèkteman a konpayi an. Antre ou menm avè l, se ou menm ki konnen si w gen, si w trust li, m pa konnen relasyon w avèk li. Ou kapab make sure ke l ba w yon resi oubyen l montre w kote l peye l. Men fè l peye l dirèkteman a konpayi an. Konsa, lè lender a pull kredi w, lè lender a ap gade pou l ap analize dèt avèk income ou, wi, l ap wè ke w genyen dèt kredi a, men w ap genyen prèv pou montre l ke se pa ou menm ki fè peman an. E lender a ap bezwen omwen 12 mwa pou moun nan fè peman an pandan 12 mwa dirèkteman a konpayi an. Pa fè peman sou kont pa w. Si w pran lajan nan men moun nan, ou fè peman sou kont pa w, then y ap konte l kòm dèt ou. Sa reyèlman enpòtan. Men pou evite tout bagay sa yo, kredi w se yon bagay ki enpòtan. Pa prete moun kredi w. Si kredi pa l gate, kounye a li gen kredi pa w pou l itilize. Li p ap janm fikse kredi pa l la, pa vre? Epi l ap toujou panse ke, oh, a, m pa gen pwoblèm, m pa bezwen peye bil pa m, m ap jwenn lòt moun pou l itilize. Fèt atansyon. Rèv pou reyalize richès nan kay nan Etazini an, li p ap rive si se konduit sa a ke nou genyen. Mwen la pou m ede nou. Men m sèlman kapab ba w enfòmasyon, m sèlman kapab ba w rekòmandasyon, m pa ka fòse w. E si w gen kesyon, ou konnen m la, kontakte m.